Guys, nan videyo jodi an ke nou ap prezante w kòman ke ou kapab rezoud pwoblèm pandan ke ou sou Play Store. Ou pral telechaje yon aplikasyon epi ou wè aplikasyon an li la, l ap plede vire men l pa janm telechaje vrèman. L ap mache oubyen l ap mache oubyen l pa janm telechaje. Donk, kòm nou rezoud pwoblèm nan sou sa deja, e n ap di w si toutfwa ou menm ou rankontre pwoblèm sa a sou telefòn Android ou, e lè ke w al sou Play Store, aplikasyon ou pa janm telechaje, n ap di w ke gen plizyè bagay ki ka koz, pa egzanp, li ka telefòn nan li menm ou te fèk achte l oubyen ou te fòmate l epi gen anpil aplikasyon ki ap update otomatikman, k ap mizajou. Donk, de se fèt, kounye a lè ke ou vin al telechaje yon lòt aplikasyon, sa vin fè ke gen lòt ki te gentan ap mache an background, sa vle di ke ou pa wè yo, men y ap mache, ou pa janm ka pran sa ke ou bezwen an reyèlman. Donk, pou rezoud pwoblèm sa, men sa ke w ap fè, ou prale sou 3 ti pwen sa, 3 ti bar sa, k anlè a, ou klike sou li, ou pral chèche kote ki make konfigirasyon an. Donk, ou kapab wè konfigirasyon an, ou klike ladan l. Donk, lè w rive nan konfigirasyon an, ou pral pran aktyalize. Donk, kounye a la, kòm nou te gentan pran opsyon non pa aktyalize otomatik, donk nou rezoud pwoblèm sa, sa vle di se yon pwoblèm ke nou te jwenn, nou pa t kapab telechaje aplikasyon, e nou rezoud li, e nou twouve ke li enpòtan pou ou, pou ke nou montre w li. Le pli souvan li konn sou opsyon sa, sa vle di osito ke ou gen kat sou telefòn ou, epi tout aplikasyon yo kòmanse telechaje otomatikman. Oubyen yo konn sou dezyèm opsyon an, kan ou gen yon Wi-Fi ou konekte atravè yon koneksyon Wi-Fi, epi yo tout kòmanse telechaje pou kont yo, lè sa ou vin konn al eseye telechaje yon lòt aplikasyon, li konn ap pran tan, li pa janm telechaje vrèman. Ebyen, n ap di w meyè opsyon pou pran se pa aktyalize otomatikman. Donk, ou pran twazyèm opsyon an. Sa vle di ke w ap aktyalize telefòn nan manyèlman. Sa vle di ke ou kapab wè WhatsApp ou konn ap itilize l, Facebook, osito ke aplikasyon an li menm li bezwen yon update, li voye yon mesaj ba ou, li di w fòk ou update li. Donk, li pi enpòtan lè ke ou aktyalize l manyèlman, lè sa ke ou gen kontwòl, lè ke ou pral telechaje yon lòt aplikasyon, ou p ap jwenn difikilte sa. Kounye a la, lè ke ou fin fè opsyon sa, ou fin pran e pa aktyalize, aktyalize manyèlman oubyen pa aktyalize otomatikman, donk, ou pral eseye telechaje aplikasyon an. Si toutfwa sa pa rezoud, e nou gen yon dezyèm bagay ou kapab fè, ou prale nan paramèt telefòn nan. Lè ke ou rive nan paramèt la, ou pral chèche kote ki make aplikasyon an. Ou klike sou li, ou pral chèche Play Store. Ou pral tcheke Play Store. Ok, la ou jwenn de Play Store, ou jwenn Play Store Services, Google Play Store. Donk, ou mèt pran dezyèm lan. Lè ke ou rive la, ou kapab dezaktive sa. E osito ke ou fin dezaktive l, l ap mande w pou aktive l ankò. Ou mèt aktive l e pwoblèm nan li menm l ap rezoud. Nou menm nou pa fè l, donk nou te fè l deja, li mache, donk n ap di w menm, e si toutfwa w jwenn difikilte sa, ou kapab fè menm pwosesis lan tou. Ok, kounye a lè ke w rive la, aplikasyon ke w ta renmen telechaje a, l ap telechaje alèz, paske ou pa kite l otomatikman, e ou te disable li, e sa vle di ke pwoblèm ke l t ap ba ou an, ou rezoud li. Ou kapab wè la, li nan ki pral, l ap lanse, epi ke l gentan ap mache. Donk, pwoblèm nan li menm, li rezoud. Enben, n ap di w mèsi, ou menm ki te pran tan pou ke w te asiste videyo avèk nou. Donk, pa bliye ke ba nou yon pous ble e. abòne avèk chanèl la e afen ke chak fwa ke nou lanse yon videyo pou ke w kapab toujou notifye de yo. Mèsi.